kòmanse fè twalèt yo a 5 an. M bezwen de good job. E yo konnen sa. Si m mande yo, si m mete yo la, m di, guys, m bezwen yon reyinyon wi, 5 minit. M ta poze yo kesyon, m di a ki laj m te di nou nou kòmanse fè twalèt nou? Y ap di 5 years old, daddy. M fè yo konn sa, 5 an. A 5 an. A 5 an m di, guys, now it's time for you to wash your ti chouchoun. Wash your ti chouchoun. A 5 an. Ki vle di, etanke yon papa serye, m pa pran plezi nan kontinye fè twalèt pitit mwen. E mwen ki te konn fè twalèt pitit mwen lè nanny an pa la, paske gen de pafwa m konn gen nanny ki pa dòmi. Lè m vin pran nanny k ap dòmi leve, ki vle di moun dòmi leve 24 sou 24, ok, se lè ke m vin wè bon, fò m al travay, fò m this, fò m that. A 5 ans d'âge, m kòmanse fè pitit mwen yo, de tifi sa yo, fè twalèt yo pou kont yo. E si gon papa konsa anba live la, fè m konnen. Ò, si gon papa anba live la ki ta vle tankou m, rele m nan telefòn, mande m kisa m te fè. E pa gon moun ki ka rele la a pou demanti m. E si gon papa anba live la, se pa fèmen pou fèmen telefòn nan, se pa soti pou soti nan live la paske m ap pale non. Se pou rele pou di pastè, kòman w te fè? Kijan w te fè l pou leve de tifi sa yo? Men kounye a premyè la pral nan kolèj. Dezyèm nan nan high school. Pou kont an m, ak Jezi. Manman m pa t la, sè m pa t la, mwen m pa janm rele manman m vin fè yon semèn. A timoun mwen pou mwen, m pa janm rele sè m vin fè yon semèn. Make sure m peye yon nanny. 24 sou 24, 7 sou 7, pou travay isi a la a. Lè sa, poto TikTok potko lakay mwen. Si poto TikTok te lakay mwen, men lè sa nou t ap wè timoun yo avè m lè yo te piti a. Nou t ap gen sa nan record. Men kòm mwen potko nan TikTok, se sa k fè kounye a n ap konnen de yon seri de bagay. Epi m bezwen 7 good job anba live la silvouplè. 7 good job, ou konn sa l vle di? Ki vle di ni yon moun anba live la ki ta vle panse otreman, 7 good job w ap ban mwen, y ap di a bon, si moun sa yo bay 7 good job, si moun sa yo bay tout good job sa yo, sa misye ap di a se verite. Paske pa bliye, TikTok varye. Sa ka rive gen moun ki pa t janm konnen sa m ap eksplike a la. Men otomatikman ou ban m good job, y ap reflechi yon lòt fason, y ap di non, tout moun sa yo pa t ap ka bay misye good job. Se paske misye gen yon bagay l ap di ki enteresan e ki verite. Ok, pitit fi m yè swa, e mwen l vle pou m fill aplikasyon an pou li. Lè Martine mande l, li di non, e paske papa m ki fè plis pou mwen. Sa k fè sa? Paske yo konnen sa 3 zan. Lè manman an te malad, sa 3 zan Leta ban mwen yo. M fè tout sa m gen pou m fè pou m leve yo. M ba yo tout sa yo bezwen. M ba yo tout sa yo bezwen. Ki vle di, si m pa gen yon milyon dola, menm jan madam Rachny t ap di avanyè, si m pa gen yon milyon dola nan account mwen, se akoz de yo, e guess what? Ou konn sa k milyon dola m? Blessiny Chrisnel. Sorry. Men milyon dola m. Milyon dola m, e sa k fè m pa pral pè, m pa pral krent pou m di m pa gen lajan. Paske lajan m, se Blessiny Chrisnel. E tout kominote a, ke moun nan te a Paris, Brésil, la Chine, whatever kote Ayisyen ye, yo konnen Rossiny se yon moun ki lite pou l gen de bèl pitit fi sa yo. Pa gen dout. Kote yon lòt pastè oubyen yon lòt atis, laplipa ladan yo, ka mande èd kominote pou pale pou yo, mwen m pa bezwen moun pale pou mwen. Paske de kòmansman tout moun konn istwa m. M bezwen de dakò. De kòmansman tout moun konn istwa m. Istwa annik parèt la boom m lage l. Lè sa TikTok pa t, m pa t nan TikTok, m pa t nan YouTube, m pa t nan Facebook, men radyo te konnen, legliz te konnen. Mèsi a tout zanmi ki ban m dakò yo. Mèsi a tout zanmi ki rete konekte avè m nan sans sa la. Ki vle di sa ka rive gen yon atis ou pa t konnen oubyen gen yon pastè ou pa t konnen ou oblije pale pou yo. Mwen m pa bezwen moun pale pou mwen. M jis bezwen ti yes mwen, ti amèn mwen, ti good job mwen. Paske se good job la k pale pou mwen. Ah, gen yon moun la k tiye m ak good job. Ou konprann? E sa k fè m ap voye mesaj sa bay mesye jenn gason yo, m pa t menm konnen si m ta pral gen rezo pou ki ta klè m. M pa t konnen. M t ap fè l tou natirèl, paske m renmen pitit mwen, ok, epi pa t gen, m pa t fè anyen ki wrong, tou senpleman ènmi an t ap frape. Èske m te konnen m ta pral nan TikTok? Èske m te konnen m ta pral nan Facebook? Èske m te konnen m ta pral nan YouTube? Non, m pa t konn bagay konsa. M rete la. Pa janm dekouraje. Men jounen jodi a, mwen ka ap bay temwanyaj mwen sou TikTok. Men jounen jodi a, m ka ap eksplike.